Sa gen 2 semèn depi ke WhatsApp anonse ke kondisyon itilizasyon li yo pral modifye swit a yon nouvo direksyon ke antrepriz lan vle pran. Men pa kont gen anpil moun ki panike akoz ke yo pa twò fin konprann sa ki pral fèt la. Byen rapid m pral eksplike nou, jis gade videyo a avèk anpil atansyon jiska lafen pou nou kapab byen konprann. Nou tout konnen ke an 2014 Facebook te achte WhatsApp nan men mèt li, donk depi lè a se yo menm ki jere aplikasyon mesajri sa ki vrèman trè popilè nan tout mond lan. Yo te envesti anviwon 14 a 22 milya de dola ameriken pou yo te kapab achte li, paske epòk sa WhatsApp te gentan gen anpil popilarite, se sak fè yo te depanse tout kòb sa. E jan ke Facebook te konte fè kòb avèk aplikasyon an, li pat osi fasil ke sa paske WhatsApp se yon aplikasyon de mesajri chifre. Sa vle di ke sa ke wap pataje avèk yon moun, sa ke wap ekri yon moun, se sèl ou menm avèk moun nan ki gen aksè a li yo, donk lòt moun pa gen aksè a wè sa nap ekri a paske sistèm nan chifre, li enposib pou yon moun gen aksè a wè mesaj ou dimwens sa nap pataje avèk yon lòt moun. Men, depi 2017 Facebook te vle lanse yon pwogram monetizasyon sou WhatsApp, li pat osi fasil, se kounya an 2021 la li pral resi posib. Pou yo fè sa, antrepriz lan bezwen kèk done pèsonèl kliyan yo, yon fason pou rekòmandasyon yo ka fèt pi fasil. Jan ke nou wè Facebook gen yon store ladan l kote ke moun kapab achte, e jan ke nou wè Instagram gen yon store ladan l kote ke moun kapab achte, donk Facebook gen pwojè entegre yon store konsa sou WhatsApp, yon fason pou moun kapab achte pwodui yo, yon fason pou yo kapab fè plis kòb avèk aplikasyon an. Paske si toutfwa li gen yon store pral gen anons, pral gen anpil moun kap achte pwodui, donk se si ke yo pral fè anpil kòb avèk aplikasyon an. Donk se pwojè sa yo gen avèk aplikasyon an, se sak fè yo pral bezwen done pèsonèl tout moun kap itilize l yo. Done pèsonèl ke Facebook mande nou pou l gen aksè a, se pa ni foto ke nap pataje avèk lòt moun, se pa ni videyo ke nap pataje a lòt moun, se pa voice nap voye yo, se pa mesaj nap ekri lòt moun yo. Done pèsonèl ke yo mande nou an, se adrès IP aparèy ke nap itilize yo, pseudo ke nou itilize sou WhatsApp, nimewo telefòn nou an, avèk kèk lòt ti enfòmasyon ki gen rapò avèk aparèy nap itilize a, avèk jan ke nou itilize aplikasyon an. Yo pral plis mete aksan sou jan moun yo ap itilize aplikasyon an, sou èske yo itilize l anpil pou yo ekri moun, ou dimwens se sèlman pou ouvè l pou gade stati lòt moun. Donk se nan sans sa yo pral kontwole ki aktivite moun yo fè plis sou aplikasyon an, yon fason pou yo kapab konnen kisa pou yo rekòmande w pi byen ki ap prale nan sans ou. Lòt ti enfòmasyon ke Facebook pral gen ankò se si toutfwa ou itilize WhatsApp pou kapab fè yon transfè lajan. Donk pa egzanp yon moun ka voye yon link PayPal pou ou pou al fè yon pèyman, donk Facebook pral swiv pwosesis sa e lap kenbe done sa yo anrejistre nan sèvè li an. Se vrèman senp sa yo mande a, se pa anyen ki deranjan paske m wè anpil moun panse ke Facebook pral gen aksè a foto yo, a videyo yo ou dimwens mesaj ke yo pral ekri yon lòt moun. Se pa sa ditou paske aplikasyon WhatsApp la ap toujou chifre. Si yon moun itilize Facebook sou menm aparèy ou gen WhatsApp la, donk ou pa menm bezwen enkyete deja paske Facebook deja gen aksè a tout done ke li pral mande w sou WhatsApp yo ankò. Paske jan ke nou konnen l deja, otomatikman ou gen Facebook sou telefòn ou, li kontwole tout aktivite ke wap fè sou telefòn nan, li gen aksè a adrès IP yo, li gen aksè a tout lòt bagay yo. Sèlman ke WhatsApp chifre, li gen bagay ke li pa ka wè, se sak fè li pral mande nou ti aksè ke li pral mande nou an. Men si toutfwa yon moun konn itilize Facebook deja, sou menm aparèy ou gen WhatsApp la, ou pa menm bezwen enkyete, ou pa menm bezwen fè tèt cho, se pa anyen grav ki pral pase, Facebook gentan gen aksè a tout bagay yo deja. E anplis tou, se pa pou di se pataje ou pral pataje yo avèk lòt moun, se sèlman antrepriz lan pral genyen yo kòm done, yon fason pou l kapab rekòmande w sa ki nan sans ou, pa egzanp yon anons ou dimwens yon pwodui, yon fason pou pa deranje avèk sa ke li pral rekòmande w yo. Mwen kwè ke nou konprann plis kounye a sou kondisyon WhatsApp ki pral chanje yo e ki gen pou aplike 8 fevriye 2021 kap vini la. Mèsi paske w rive nan fen videyo an, donk pataje l avèk lòt zanmi w pou yo ka wè l tou e sispann enkyete yo pou sa paske m wè anpil moun gen gwo pwoblèm pou chanjman sa ki pral fèt la. Se te yon gran plezi pou mwen pou m te kapab pote videyo sa pou nou. Babay tout moun, m ale, n ap tande m ankò nan yon lòt. Ok zanmim fon kòmantè dim kisal ye pow!